live. Information de première main. Il y aura, madame, monsieur, probablement. Papa, m gade konbyen moun k ap tande nouvèl sa. Kadilak a Bedjine pral divize la, ok. Kadilak a Bedjine pral divize. Enfòmasyon de dènyè è. Ban m gade konbyen moun k ap follow show a la avan m bay nouvèl sa. Ban m gade m wè. M pa wè non la. Konbyen moun ki la? Soul Mike. Ban m gade pou m wè. M pral lage nouvèl la, guys. E m poko ka wè non la. Enfòmasyon de premyè men, guys. Ok, 24 moun. E m pral lage yon gwo enfòmasyon la sou Bedjine avèk Kadilak, madam, mesye. Ban m gade, bese son an, Menson, bese son an, Menson. Je salue Gaby Saint-Phar. Bese son an, Menson, bese son an, mesye, bese son an. Quelle est l'information, madame, monsieur, sur Cadillac? Tande sa m sot di talè a. Mwen di ke si toutfwa Bedjine ta divize ak Kadilak, si Bedjine ta divize ak Kadilak, èske Kadilak ap ka kontinye fè siksè ou dimwens èske Bedjine ap ka kontinye fè siksè? Ekri sa, madam, mesye, se Sol Mike ki di l. Lè nèg yo fè zefele ekip kote kote Désir Pierre anfòm Samuel Tilus Menson Antoine Désir Pierre anfòm. Lè nèg yo fè zefele se mwen menm monte nan mikwofòn sa mwen di atansyon m pa vle D-Perfect pou mizik zefele a pou ke se pa yon Pwofesi ke l ye pou D-Perfect madam mesye. Sa vle di ke Bedji e Blondedy abize D-Perfect. Dayè pou wè ti gason an pa menm ka chante menm. Paske nan otèl la se 5, 6, 7 awann pou y ap bay nan otèl la misye pa ka chante. M pa vle ke mizik sa yon pwofesi pou D-Perfect e Bedjine. Se menm bagay la madam mesye. Mizik sa ke Kadilak sòti avèk Bedjine nan pwomèt ou an, èske sa pap yon pwofesi nan lavi santimantal Bedjine ansanm avèk Kadilak ou dimwens èske se pa chobiz ke yo tap fè nan kesyon relasyon an paske lenfòmasyon se kwa? Men levanjil la, men levanjil la konsa. Banm chèche lòt atis la. Lenfòmasyon se kwa madam mesye? M tande yon ti komik animatè bay misye gon show Miami man. Misye ap pale mesye. Misye pa gen vwa menm non man. Misye pa gen vwa radyo ditou non man. On ti komedyen wi. Lenfòmasyon se kwa madam mesye? Manti a, m poko wè moun anba show a la pou m lage sa. M lage zen sa. Lenfòmasyon madam mesye se ke Lenfòmasyon se ke Lenfòmasyon madam mesye se ke L'information ou encore les allégations faisant croire que probablement Annie Alerte ta ansent pou Kadilak. Men levanjil la! L'information, madame, monsieur, est donnée au conditionnel. L'information est donnée au conditionnel à l'émission de Soul Mike Live de cet après-midi. Il est probable que Annie Alerte ta ansent pou Kadilak. Patou chéri. Tout moun chante tande konsa. Ann ale! Èske Bedjine Èske Bedjine out? Èske Bedjine out madam mesye paske enfòmasyon fè ta fè kwè ke pandan nap pale la Annie Alerte ta ansent. pou Kadilak, madam, mesye. Enfòmasyon de première main à l'émission de Soul Mike Live, ebyen, de ce lundi après-midi 13 décembre 2021.